Bonjou, bonswa tout moun. Donk, pou moun ki pa konnen m yo, m se Wisner Merctilus. Pou moun ki konnen m yo tou, m se Wisner Merctilus. E maten an m leve, se sèl bagay ki pase nan tèt mwen. Fè ti videyo sa a pou m fè yon ti pale avèk ou menm, Ayisyen. Sa k fè m pa di kominote ayisyèn nan, paske nou pa gen kominote. Sa se klè. Gon fenomèn ki ap pase Brezil la, kote ke donk yo dekouvri ke yon gwoup enfimyè, anviwon 3, sa yo kaptire deja, yo itilize yon sòt de piki pwazon pou yo touye plizyè moun nan lopital yo. Premye sa k pase nan tèt mwen, E m panse sa k pral pase nan tèt ou aprè w fin gade videyo sa a, se ke si yo ap fè sa avèk pwòp nasyon pa yo a, imajine mwen menm avè w. Kisa m vle di pa la? E ki wòl videyo sa a? Se pou m di w ke lopital pa yon jwèt. Si ou pa gen nesesite pou sa, malgre se yon bagay ki enpe biza, donk m pa kwè yon moun pral lopital san l pa gen nesesite, wi. Men, Si tout fwa ou pa genyen yon nesesite ki reyèlman pou lopital, e pa ale pou griyen dan. Sa m ap di a li gen dwa parèt difisil, men li pral fè sans pou anpil moun. Donk, Si sa rive wi w ale lopital pou de rezon, pou de bi byen detèmine, e make sure ke ou akonpanye, sitou pou imigran ki fèk vini yo, imajine w al nan lopital, menm ou menm ou pa ka esplike sa w genyen an, e moun k ap resevwa w la pa konprann sa w ap di a, e l pral ba w yon piki. Sa li vrèman grav. Donk make sure ke w akonpanye avèk yon moun omwen ki tande sa yo ap di an pou evite de konsekans trè grav. Sa ki pase Brezil la la, li sot pase Lafrans tou dènyèman la, kote ke yon medsen li anpwazone moun yo apre sa pou l ka parèt kòm yon sovè moun k ap eseye reyanime moun. Donk, yo dekouvri sa. Brezil, nan moman m ap pale avè w lan la, sa pase. E se pa premyè fwa, non. Se pa premyè fwa. Donk, sa k vin pase nan tèt mwen, konbyen frè nou ayisyen ou konn te ka al lopital, ki te gen yon ti malèz k al lopital ki pa tounen? E sa fèt souvan. Se yon bagay ki mande anpil refleksyon. Donk, m swete ke nou pran sa an chaj. Pa al lopital pou kò nou, sitou si w pa pale pòtigè. Konprann? E m panse se yon bagay ke mwen te toujou, depi okòmansman, ap eseye wè avè nou. Ou gen dwa pa pale pòtigè, men gen ti bagay ou sipoze tande. Tankou ti bagay kòmsi ki gen rapò avèk lopital, ti mo kle sa yo ou sipoze tande. M panse se sa, m pa gen anpil a di, se yon videyo pou mwen menm ki chokan. Lè w ap gade yon sitiyasyon e tankou sa k ap pase Brezil lan. Men, anfen. Mwen menm youn nan bagay ki pa janm ka sot nan tèt mwen, si yo ap fè l a brezilyen parèy yo, imajine ou menm ki pa menm nasyon avè yo, ki pral pran swen nan lopital yo. Ok, donk, e te sa pou jodi an, a la pwochèn. Donk, ou menm tou, si w kapab fè yon kanpay pou sansibilize ayisyen yo, lè yo pral lopital, toujou akonpanye, eseye fè dè zefò pou tou konprann kèk ti mo nan pòtigè, paske m pa konn si w te konn sa, lopital Brezil, lè w al la, e se pa egzamen yo fè pou ou anvan non. Pou yo fè egzamen pou ou anvan, fòk se yon bagay ki pase limit. Ou di yo gen doulè nan vant, piki. Ou gen tèt fè mal, piki. Ou gen vant fè mal, sa l te ye, kè fè mal, piki. Donk, anfen, m pa gen anyen m ap di ankò.